Li lè, li tan. Vodou a se yon kilt sosyal. Vodou a se yon relijyon li ye, gen moun ki di vodou a se nanm nou. Sètadi, nou menm, vodou a se yon pòt ki ouvè pou tout moun. Tout moun ka rantre ladan l, ou fè sa w vle, sa w pito. Sof ke lwa yo kapab ba w yon repons. Ogisten Senklou, si l di l wa, se paske li gen yon wayòm. Nou menm nou pa gen wayòm. Sètadi, nou pa ka al bare yon moun ki gen yon wayòm anndan vodou. Sètadi, se lwa l ki voye l, se lwa l ki ba li misyon. Nou menm, nou pa gen anyen pou nou al di avè l, okontrè nou byen kontan, lwa yo vin avèk yon wayòm. Wayòm sa a, se pou tout vodouyizan. Tout sa yon vodouyizan fè, li pa move bagay. Tout sa vodouyizan fè, se yon bon bagay, e nou menm nou aksepte avèk vodouyizan. Toutfwa nou dakò ki. Nou pa gen pou nou pa dakò, ni dakò, ni pa dakò, bagay lwa kreye. Vodou pa gen kan. Vodou pa nan klan. Vodou pa lan mouvman san koule pou endistri, men vodou ap lan mouvman san koule pou lapatri. Vodou ap lan gran mouvman lanp jistis kriye alaso pou nou kase kou tout kasèd peyi. Kisa blan li genyen misil, blan gen elikoptè de gè, Blan genyen cha de gè, bato de gè, avyon de gè. Yo genyen CIA, yo genyen NSA, yo genyen SDC, yo gen Mossad, yo gen Mi 5, yo gen KGB. Sa pa bay pwoblèm. Epi kou se yon Ayisyen ki envante yon ti kiyè poud epi l se malfèktè. Se avèk zobop yo, se avèk chanprèl yo, se avèk bizango nou gen pwoblèm. Men nou pa gen pwoblèm avèk pa blan yo. 4 fwa bèl antre, si lwa yo te la. La fon bèl antre. Yon rechèch laboratwa plant epi fanm saj. Li la pou li lite pou rive gen yon bèl jaden plant ak legim ki geri tout maladi nan Petyonvil pou sèvi nou nan domèn rechèch syantifik.